Hola zanmi m yo, Ayisyen parèy mwen yo, mezanmi, m pa gen bouch pou m di nou mèsi. Pou jan mwen wè nou sipòte mwen, nou pataje pou mwen, nou abòne avèk mwen, mwen di nou mèsi anpil. Mezanmi, nou kontinye konsa. Nou kontinye konsa. E sa fè mwen vin la, mwen pou m salye nou ankò, pou m remèsye nou. Konprann, pou mwen di nou Bondye beni nou, Bondye renmen nou. Ou konprann? Paske ke e se sa nou ka di w, nou pa gen lajan pou n ba ou. Men n ap redi w ankò gras Bondye kouvri w. Epi Bondye li beni chak grenn moun ki te abòne avèk nou deja, ki deja fè sa, e sa ki pral abòne avèk nou tou. Moun ki te kite yon like pou nou, moun ki te pataje videyo nou yo, ke Bondye beni nou, beni sante nou, kouraj nou, tout aktivite nou yo. Ou konprann, tout moun gen pou yo vini. Pou moun ki nèf sou chanèl YouTube la, non mwen se Lebonè. Se bon Ayisyen orijinal la. Epi nou se Libonè Estelis, lòm pasyans la. E m ap di yo tanpri, gade videyo a pou nou, atake l fini jiska lafen, pou kapab wè tout sa ke nou di yo. Pou kapab wè tout sa nou di yo, mezanmi. E travay nou li anpil, travay la li anpil, li anpil, li anpil, paske fòk nou travay pou tou lè de nasyon yo, fòk nou travay pou ni brezilyen, pou ni ayisyen. Pou tout lòt moun ki ka tande lang nan tou. Paske nou travay an pòtigè, nou travay an kreyòl. Pou sa mwen gen anpil zanmi ayisyen mwen ki te rele m di m bon, Libonè, ou pa brezilyen, se ayisyen ou ye. Si w fè tout videyo yo, tout sa w gen pou fè, paske nou gen anpil bagay pou nou fè. La nou apèn kòmanse, ou konprann, n ap fè ti bagay bazik, men nou gen anpil bagay pou nou fè. Si w fè la, èske w panse w gen plis brezilyen ki ayisyen? Mwen di non, m gen anpil ayisyen. Tout fanmi m nèt se ayisyen. Ou konprann? E ayisyen wè pa wè, ayisyen toujou renmen ayisyen, menm lè yo di ayisyen pa gen inyon. Men m rete kwè, ayisyen, youn renmen lòt. Epi yo di m, fò w kapab fè videyo an ayisyen tou. Kounye a m oblije. Chak m pral fè yon grenn videyo, mwen fè videyo ayisyen an avan, epi apre m pral fè pa kreyòl la, pa pòtigè a. Paske mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Epi tou pou m te wont fè videyo an ayisyen, se si ke m ta fè yon bagay ki mal. Mwen rete kwè m ap fè yon bon travay. Paske n ap vann imaj peyi nou nan fason ki pozitif e pa negatif. Se bon bagay n ap pale. N ap viv nan yon peyi, nou pale sa ki bon, nou bay anpil konsèy, epi tou nou priye pou moun yo. Paske, m ap di nou sa klè, sa ka rive nou menm, nou ka pa bezwen priyè. Petèt, e m konnen tout moun bezwen priyè. Sitou pou Ayiti, li bezwen priyè. Blan sa yo ki nan peyi sa yo bezwen priyè, wi. Paske ti bagay ou konnen nou konnen nou menm. Lè nou gen yon pitit nou ki fèt ann Ayiti ki fimen, dèfwa nou oblije al fè jèn pou Bondye kapab pa kite pitit sa pèdi nan men nou an. Isi a la yo tout yo fè l. 95, 98 pousan nan yo fè l. Yo wè l pa anyen menm. Sa koz tou tèt yo varye. Sa koz m ap di w nasyon sa li bezwen anpil priyè. Sa fè lè l tande l di w ap priye pou li, li kontan. Li di w mèsi. Epi yo renmen konsèy tou. Se sa fè m vin avèk slogan sa a, n ap priye pou yo epi n ap ba yo konsèy. Ou konprann? N ap priye pou yo epi n ap ba yo konsèy. Konsèy nou yo, se yon temwanyaj yo ye. Mwen menm, jan de konsèy m ap ba yo, yo se temwanyaj pou mwen. Paske Libonè se youn nan nèg ki soufri anpil. Li pase anpil nan lavi l. E sa koz ke li chwazi travay sa pou l fè l. E de jou an jou, n ap vin rekonèt li bonè plis. De jou an jou, n ap konn kiyès ki li bonè. Paske gen moun ki pa gen kouraj pou esplike pase yo. Men mwen menm mwen gen kouraj. Men li bonè toujou, m poko kapab. Gen travay m ap tann nan men nou. Fòk nou abòne plis. Fòk nou pataje plis. Epi fòk nou bay plis like. Fòk nou kite plis kòmantè. Firamezi, n ap fè sa epi n ap vin rekonèt mwen plis toujou. N ap konn anpil bagay ki pral rann nou grandi, ki pral rann nou pa dekouraje nan lavi. Ok. Apre, sa nou vin di ou la, se yon ti bagay tou senp. Paske nou pa fè videyo long kounye a ankò, paske premye videyo m fè, m fè yo long anpil, m vle pou nou tande tout nèt. Tan ke pou m fè videyo long, m pito fè yon videyo fè 3. N ap tande yo plis, l ap pi bon pou nou. Ebyen, frè Libonè, lòm pasyans la, li vin fè nou konnen, si Bondye pa t Bondye, mwen menm avèk ou lè konsa nou pa t egziste. Ou te konn sa? Si Bondye pa t Bondye, mwen avèk ou, lè konsa nou pa t reziste. Jodi a nou pa t la ankò. Paske pwòp zanmi w nan gentan fè twòp konplo pou ta detwi lavi w. Pwòp moun ou fè byen pou li a, menm moun ou wè w te ede lè l ki nan pwoblèm nan. Menm moun sa w te sove lavi a ou pa t kite l mouri a, jodi a se pa t gras a Bondye lè konsa li te fini avèk mwen menm avèk ou. Nou pa t egziste ankò. E sa k koz dèfwa yo ka menm di w dyab, yo ba w tout kalite non pou paske moun sa w te fè byen lè l te dan le bezwen, li te nan pwoblèm li an, li te gen chatiman sou tèt tout kalite pwoblèm nan, ou te ede a, ou te sipòte a, jodi a fini fin bon kòm rekonpans se wè pou l detwi lavi w. Ou pa t konn sa a non. Ou te lwen de la. Ebyen aprann sa. E m pral di yon grenn bagay ankò. Menm moun ou wè jodi a, w ap ede, ou fè tout bagay pou li a. Ou menm peye kay pou li paske l pa ka peye kay, mari l p ap travay osnon madanm li p ap travay la. Ou mèt tann demen, lè l fin bon, benefis ou, Menm sèkèy pap ka pran w. Menm lanmò ap twò piti pou ou. Ou pat konn sa? Menm moun ou k ap rele w patwon, k ap di w bèl mèsi, k ap di w se Bondye voye w sou wout li a, tann lè l fin bon, ou pral wè rekonpans w ap jwenn nan men l. Ou pat konn sa non? Ebyen aprann sa. Le pi souvan, li pi fasil pou moun k ap maltrete w jodi a, demen se li k vin itil ou. Ke moun w ap rann sèvis jodi a pou enterese pa di moun w ap rann sèvis jodi a ou mèt tann demen se li k pral bouyi yon dlo cho voye sou ou. Ou mèt si e sèten sa m di w la. Si e sèten ou mèt tann se moun ou wè w ap met dlo nan bouch li a, w ap met manje nan bouch li a, w ap rezoud pwoblèm li an, ou mèt te voye pitit li lekòl, ou fè tout sa ke w kapab pou li. Pa tann demen ou pral jwenn ou pa tann demen ou pral jwenn yon rekonpans nan men jan de moun sa yo. Ou mèt tann demen lanmò ap menm twò piti pou ou. Paske w ap merite mouri jiskaske pou ta remouri ankò. Ou pa t konn sa? Ebyen, aprann sa jodi a. Moun w ap fè byen an, ou mèt tann pi bon kout kouto a se li k pral ba ou l. Se pa gras a Bondye ki ta pou kanpe pou ou, ou p ap ka egziste ankò. Men malerezman, Bondye ap toujou la paske ou te fè byen. Le pi souvan, moun ou pa menm konnen an se li ki pral fè byen pou ou. Moun ou wè w fè byen pou li a, se sa m di nou. M di sa Plizyè fwa. Menm moun w ap fè byen pou li a demen se li ki pral detwi vi w. Moun w ap fè byen pou li a demen se li ki pral detwi vi w. Men sa pa di ke pou w sispann fè byen. Men se kontinye fè byen. Paske nou pral pase se menm byen sa k pral sove w. Lè moun sa pral detwi w, Bondye pral voye yon lòt moun ou pa t janm konnen ditou kanpe sou wout ou pou defann ou. Paske kote k gen yon byen gen yon mal, kote k gen yon mal la gen yon byen tou. Ou konprann? Alò sa si w pa t konnen l mwen fè w konnen l. Moun ou wè k ap sipòte w, k ap rele w patwon, k ap rele w bon zanmi, k ap rele w papa, k ap rele w frè, sesi sela, demen ou mèt tann se li k pral ba w pi gwo kout ponya a. Mwen fè w konnen sa jodi a, dekwa lè sa va rive, pou pa santi ou tris. Se pa jodi a non sa konsa. Sa te konsa depi nan tan lontan, depi nan ansyen ansyen ansèt yo wi. Men a no jou li kontinye toujou. Paske tout fwi ke w ap manje kounye a ou te genyen depi lè Jezikri, depi lè Bondye t ap kreye lemond. Ou konprann? Depi lè latè t ap kreye, te gentan gen tout donn sa yo, tout fwi sa yo. Ebyen se menm jan an tout, tout moun ipokrit sa yo te gen yo depi avan, depi lè Bondye te kreye lèzòm. Moun sa yo te gentan la. Alò yo grandi de pitit an pitit. Menm jan ou wè tout donn yo, ou toujou jwenn yo la a. Yo pa janm pase a. Lè w wè jan de bagay sa yo pou w pa etone. Menm moun k ap rele w patwon jodi a, k ap rele w pi bon moun nan, ou mèt tann demen, se li menm ki pral foure dwèt, ki pral bezwen foure dwèt nan zye w. Men antoulèka nou konnen Bondye p ap bay kote pou l fè l. Paske lèzòm di san fè, Bondye fè san di. Lèzòm toujou di li pral fè, li pral fè, men se Bondye nou genyen ki envizib ki ap veye nou an. Si tout sa lèzòm di se sa k ta pou fèt, ebyen, kòman sa t ap ye? Hein, di m kòman sa t ap ye? Sa pa t ap bon menm, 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 menm. Sa pa t ap bon menm, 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 menm. Sa pa t ap bon menm, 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 menm. Ebyen, aprann sa. Ou menm ki pa t konnen, aprann sa. D'une manière que lè sa va rive w pa santi w tris. Dakò?